Mesye, ki nouvèl? Medam, mesye, nou pral rann nou nan plèn nan, rete branche tande koze, se petèt yon gran nouvèl pou jounen an, men ki poko konfime a 100 pou 100. Èske sa k fèt la fèt vre? Èske lapolis ta fè kout filè sa a vre? Èske chen mechan an ta anba kòd vre? Ebyen, gwo kout zam otomatik pa sispann chante, komin Gresye leve. Yon lòt fwa ankò sou yon jounen tansyon, medam, mesye. Plizyè moun tonbe yè nan atak ki fèt sou Gresye a. Plizyè moun mouri, plizyè moun blese pa bal. Yon sitiyasyon ke nou pap konnen premye fwa, men nou pa konn konbyen fwa ankò nou pral konte l. Medam, mesye, n ap viv nan yon sitiyasyon difisil. Gwo bonjou, bonswa tout moun yon lòt fwa ankò. Kisa bagay la ye? Tande byen enfòmasyon m pral ba w la. E m ap kòmanse nan plenn nan. Chen mechan! Selon jounalis Esaü César ki poste sou kont li sou Facebook, misye di yo arete chen mechan. Se li w ap gade sou ekran w la. Men nou menm nou voye dwòn nou anlè pou n al konnen kisa bagay la ye. Efektivman, tip n ap gade sou ekran an, misye sanble tèt koupe a chen mechan. Men gen yon lòt rimè ki vin jwenn nou ki di ke yo arete misye apre misye libere, misye chape. Èske se vre? Donk, melanj enfòmasyon sa yo vin fè ke nou poko ka konfime èske chen mechan bèl e byen anba kòd, men nou bay li o kondisyonèl ke lapolis ta arete chen mechan. Nou tande? Nou bay enfòmasyon an o kondisyonèl, lapolis ta mete lapat sou chen mechan. Kounya, nan pwochen jounal ou pral genyen pou koute a, n ap genyen pou nou konfime w sa ak plis detay. Chen mechan, nou kapab di te vin fè alyans, ou konprann? Te vin fè yon alyans avèk ti mesye Bawon Plèn yo, Vitelòm yo. Donk se menm pratik, menm gwoup ame a. Se yon gwoup ki trè pwisan, m ta kapab di nan tout zòn Kwadèmisyon, Chen Mechan se yon gwoup ame ki trè pwisan. Medam, mesye, e n ap kontinye. Malerezman, mesye w ap gade sou ekran w la, moun ki rete Gresye konnen l byen. Tande byen wi. Misye fè pati de moun ki viktim yè nan atak ke nèg a zam fè yè sou zòn Gresye a, sou komisarya Gresye a. Tande byen. Sitwayen sa a, nèg yo rantre lakay misye. Yo piye tout sa yo te, tout sa yo te jwenn. Yo pran tout sa yo kapab, yo kraze, yo brize, e le pire, lè yo prale, yo kite misye atè. Ban m reprann pou ou. Sitwayen w ap gade sou ekran w la, moun ki abite Gresye ka petèt konn misye. Misye, nèg a zam rantre lakay li, yo pran tout sa l te genyen, yo pran kont yo, yo kraze, yo brize. E lè yo santi yo pa kapab ankò, yo prale kounye an, misye te nan kay la, yo kite misye atè. Yo fizye misye, yo ale. Fanmi misye, zanmi misye, pwòch misye, pa konn sou ki pye pou yo danse dans lou sa a. Kote ke, ebyen, sitwayen an li menm, selon enfòmasyon nou jwenn, li te konn bay anpil sèvis nan kominote pa l la, malerezman, ki fè vwèl tout peyi san chapo. Polisye kenyen yo, yo met pye yo atè. Se la a pwoblèm nan ye. Nèg yo met pye yo atè nan mòn Jewose. Yo met pye yo atè yè nan Bèlvil. Pou moun ki pa t konnen. Polisye kenyen yo met pye yo atè yè nan Bèlvil. Se sa m ap di, èske se la yo bezwen nou? Je ne le crois pas. Paske lè w parèt kay yon medsen, ou malad, ou gon plè, li pa al blese kote k pa blese yo, ni li pa al nan grafouyen yo dabò. L al nan kote k kap ba w plis doulè a, l al nan kote soufrans lan pi di a, l netwaye l. Lè l fin byen netwaye l, li panse l apre sa kote ou pran ti grafouyen yo, li fè ti mase yo, li pase sa pou l pase sou yo. Donk se menm jan pou nou, lè, ebyen nèg yo deside al Bèlvil, Mòn Jewose, gon pwoblèm. Gon pwoblèm. Pandansetan polisye swat nou yo a fèb mwayen yo genyen, yo nan komisarya Gresye a. Gon pwoblèm. Se sa m ap di nou ke anpil moun pa konprann. Kounye a nou gentan ap defann Kenyen. Ou wè jan nou, ou wè eta nou. Nou gentan ap defann, oh, kite nèg yo, fòk yo pran tan. Tan kisa? Pa al Bèlvil, Bèlvil pa gen anyen. Nèg ki gen kòb yo, yo gentan antann yo deja pou koze Bèlvil la. Pa al Mòn Jewose, pa gen anyen la. Kote yo bezwen nou yo, se nan komisarya Gresye. Se nan baz Cimode anba Dèlma. Se la yo bezwen nou. Kote yo bezwen nou, se Latibonit, nan komisarya Ti Rivyè a ke nèg yo boule. Se la yo bezwen nou. M wè anpil nan nou kounye a nou gentan sèl defansè Kenyen. 1500 dola ameriken ap touche chak mwa wi. Polisye sòt ki nan komisarya Gresye yo, e 30 mil goud yo kontinye ap touche wi. Èske pa gon pwoblèm la? An, sa ki pral kote k mwen danje yo fè plis kòb, sa k pral kote k pi danje yo pa gen anyen. Otomatikman polisye kenyen yo te gentan kòmanse met pye yo sou sòl sa la. Premye mesaj yo te dwe voye, se montre ke gon bann bagay ki te konn fèt pandan yo la, l pa ka fèt ankò. Nèg yo te di swa yo dyaloge avè yo, swa yo pran kout zam. Yè nèg yo atake komisarya Gresye yo boule l. Donk se kèlke pa nèg yo montre yo pa nan dyalòg. PM nan te di pou nèg yo depoze zam, rekonèt lotorite de leta. Nèg yo pa depoze zam, e yo boule komisarya. Donk yo pa nan otorite de leta. Donk jan Johnny Ferdinand di l la, nèg yo se nan bò chocho nèt la yo kanpe. Si nèg yo kanpe nan bò chocho nèt la, ebyen nou menm sa n ap tann? Sa n ap tann? Antouka,